Oh, Marie. Gade koze. Wi, frè m, m pa wè si yo kanpe la non. M pa fè atansyon. Sa k pase menm? Sa k genyen gason m? Mesye, mesye, bon, Nari pou w ap pase la menm, w ap pase rapid konsa, m kanpe, ou pa wè si se mwen. Paske m pa t pote atansyon ap gade nan wout lan, men pou w ap pase menm, pou w pa wè si se mwen k kanpe. Monchè, lakay la m soti la. Sa k pase, sa k pase? Chaje bouyay mèt la. Granmoun yo k ap ban m pwoblèm. Oh! Monchè, m remake m wè vizaj ou on ti jan ale menn, men m panse se afè lekòl la, men sa k pase w? Ou konnen, kounye a nèg kòmanse antre nan laj, epi depi nou t ap leve, nou pa t janm wè granmoun yo konsa. Gen kèk bagay ki vin antre nan anndan nan relasyon an kounye a la, ou konprann sa m di w la. Nan kay la, li deranje m konplètman. M pa konn kot sa soti. M pran kon la jodi a la, m poze m la. Si m ta nan jaden an la, m ta fè m travay. Sekretè, chaye bwa. Lè m al nan bwa tonton m, tonton m fatige m anpil tou wi. M fè yon bon repo la, m fè yon poze m la, la fè yon bon ti repo. Fout gentan fòme bayè a! Fout kiyès la k ap bay bayè a? On granmoun. Ou wè m ap di w la, se granmoun yo k ap bay. Papa m, manman m, tout jou nan nwit nan nou, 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 nou. Men talè a la, sa k fè m pi mal la, m chita wè devwa pwofesè a te bay la, m ap bat kò m travay li. Kounye a la, ou konnen ti gason sou moun nan k rete lakay la. Ya, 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 ti rele. Kounye a la, misye te nan raje avèk yo, tande manman m te pase pou lòt jaden, li pa wè papa m, papa m lè l vini, lè l rankontre papa m avèk lòt ti gason an, batay menm nan lari. Tande manman m lage papa m atè pran yon baton. Kounye a la, lè m ap pale avè l. Se lakay la m soti la, lè m ap pale avè manman m nève. Kounye a la m soti. M pa wè pè a te gen kalite sa a lakay li, ni manman w tou, byen ke manmi an jèn, jèn, manmi w vrèman jèn, men m pa kwè yo te ka rive nan yon limit konsa. Monchè, nèg sa yo pa twò granmoun manman. M ka ba l yon dezan, men ou konnen pa m. Non, ou konnen granmoun nan travay di, li travay di, men se yon granmoun ki toujou gen jèvenn li sou li malgre l travay di. Men m pa wè rezon yo konnen ke y ap fòme w pou lavi e jan de imaj sa yo m pa kwè yo ka pwojte. Monchè, jan w wè m ap di w la, papa m toujou ap konprann wi. M pa konnen genlè li pa konnen sa k pase. Ebyen, poko, poko, poko di m sa m panse la, sa ke ki moute nan la, resan ke manmi an pa vle. E sa m panse tou. M kwè e pwoblèm sa menm, m konnen se sèl pwoblèm ki ka bay. Pase moun yo ap viv avè l. Monchè, se yonn nan bagay ki toujou bay yon gwo gwo pwoblèm nan relasyon. Ok? Nan fanmi an, sa se yon pwoblèm ki vrèman primòdyal. W ap wè de nos jours, anpil dam yo rive nan yon moman yo vin wè jan ke yo te konn satisfè mari yo, oubyen yo wè l pa ka satisfè yo nan fason an, yo neglije l. Ou tann yo ap vini. Bon, granmoun ap frape pòt, w ap rele bout. Bon, fout kraze bagay la, pa ka tann moun vini. Bon, sa misye la avè l ap kraze bagay la konsa, pa ka tann moun vini. Yo di w ap ouvè pou w ap frape. Sa w genyen? Bonjou. Sa k pase w? Rèmi Zanpala. Mesye Rèmi Zanpala, sa w genyen? M te bezwen, m te gen yon randevou avè l maten an la. Randevou, randevou. Sa fout fè mesye fè randevou nan. Bon, m granmoun, m pa kwè w ap rele fout sou mwen. Yon timoun ou ye. Yon timoun ou ye. E lè mizè m bezwen di m si l la non. Mesye Rèmi Zanpala, sa fout genyen m di w. M pa gen anyen ou pa ka rele fout sou mwen, m granmoun deja. Bon, ou pa gen levasyon menm non. A pa pase m lòt. Depi talè a se fout w ap rele sou yon granmoun. Mezanmi o. Sa granmoun tou lèd M sezi bagay sa wi. M tande baryè a frape epi lè fini. Ou kanpe devan baryè a w ap pale anpil sa la. Sa k pase e Rocher? Se mesye sa m vin la, li vin kraze baryè a la. Ou pa ka leve men nan figi m. Li vin kote, li vin kote tonton m la, li kraze baryè a. L ap kraze baryè a, m di l pa kraze baryè a. Epi lè fini w ap fè tout maledve sa yo, m tande bri w anndan la kòmsi e moun ki nan goumen. M pa nan goumen. E mesye a k ap kraze baryè a, m di l pa kraze baryè a, li vini kraze baryè a, l ap kraze baryè a. E jan de levasyon sa yo yo ba ou l e Rocher? Se baryè a ap kraze matant m di non. Pase w pa dèyè pou mwen silvouplè. Gade yon koze mesye. Pou moun vin kote misye a pou nèg sa se. Eskize m wi mesye. M sezi wi. E sèl men l rete pou l pa met nan kòlèt mwen l lonje men nan figi m li savonnen men l nan figi m jan l vle. E pa de maledve non nèg sa maledve. E la l rete a lèmizan. Wi e timoun ki leve avè l M pa kwè lèmizan k ba l bagay sa pou l ap vin derespekte yon granmoun konsa. Tèt chaje. Gade yon levasyon mesye. M sezi, m sezi bagay sa wi. Kòman w ye, bèl madanm? Anfòm, wi. E, silvouplè, m te gen yon randevou ansanm ak Lèmisan pou m al nan travay avè l. Ton Lèmisan pa la? Li leve bonè maten an, menm ti nèg sa w wè la. M panse l al nan jaden avèk Lèmisan, epoutan e la l Li rete la l ap fè vagabon. Wi. Ebyen li t ap byen bay nèg la yon kout men. Tèt chaje. Ebyen m pa konnen non, w ap jwenn li nan raje a wi. Ah, nan bòdre an. Ah, ok, nan bòdre, m konn bòdre an. Ah, enben ok. Enben dakò, n ap pale. Enben ok, bèl madanm. Pa gen pwoblèm. M ale. Ok. Nan neglije sa a, se yon bagay ki vrèman debouche sou yon pakèt lòt pwoblèm. E sa pral rann ke ou menm, bon, sa gentan fè efè sou ou, e sa ap vin fè plis efè sou ou, e sosyete a tou pral wè e paran yo nan yon lòt imaj. E se pa imaj sa a ke yo te pwojte. Yo te gen yon bon imaj, m panse ke nan laj ke y ap rive la a, pa egzanp, m te gen yon granmoun ki te abite tou prè m nan, moun sa yo te ap viv byen, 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 byen. Epi yo te vin gen menm pwoblèm sa, men m te gen yon lòt vwazen tou, e ki te vrèman bay yon imaj ki vrèman bon. Paske moun sa yo, ou pa konn wè yo nan katye a. Men granmoun sa yo p ap tann labrit pison pou yo vrèman antre nan aktivite sa. Sa vle di, depi ou wè yon granmoun rive nan nivo sa, se yon pwoblèm yo ye. E mesye a pa bon, se yon moun ki travay di, men se yon moun tou, ou wè se yon nèg ki vrèman bon. Kòm ou konn istwa m byen, e se yon granmoun ki ban m anpil konsèy, e se yon granmoun m apresye. W ap remake, granmoun sa se yon granmoun ki trè womantik. Paske ou konn ap wè menm chante l ap chante. Lè l chante, ou wè l ap gon ti mouvman, ou konprann? Epi se yon granmoun ki toujou jèn jan tou. Nan ka sa, li pral vrèman debouche sou lòt bagay. Epi se yon piyay manman w pral bay. Paske pa bliye, papa w chaje enterè, papa w chaje tè, chaje bann bèt nan men moun. E se yon granmoun ki gen bon kè. Men se yon moun ki ta vrèman, konprann? Papa m ka andwa menm pa peye lekòl pou mwen. Paske sa pral depann de moun li ye nan. Monchè, pou jan ke granmoun nan kòmanse bay tout li menm nan ou menm, pou nan nivo ke ou ye la, si manmi an ta vrèman rann, paske pa bliye gade pou manje, pa bliye yon fi ki pran yon mesye, yon mesye ki pran yon fi, se akonpanye l tout lavi. Ou konprann, yo gon angajman, tach sa se yon tach ki ka vrèman difisil. Paske moun sa yo, pou yo ta gen ti, kòmsi de yo pa kole ansanm, se nan moman lapriyè, oubyen nan moman pou y al travay, yon ansanm de bagay, men depi ou wè granmoun, manmi an ta rive nan yon eta parèy konsa, se yon pwoblèm li pral gen, paske li pral wè kòb l ap depanse pou ou, li pral pran yo, si l jwenn, sitou ti gègèn yo pou li a, yo renmen moun ki posede, yo pwofesyonèl, egzakteman, e papa w tou se yon nèg ki vrèman gen pawòl, li si l ta tanmen di men sa l ap pase, mizè nan kay la, nan nenpòt jan, nenpòt fil kontwòl la, y ap pran l, okontrè y ap menm vòlè l nan men l, e se yon pwoblèm li pral peye chèk la. Pa bliye inivèsite, li koute. M panse sa manman w gen nan men l sèlman p ap sifi pou ede w avanse. Monchè, e sa m ap bat pou m fè la pou m pale ak manman m, men mwen. Epi mesye a byen janti wi. M wè lòt la chita la, l ap fè maledve, la pou m tou obsève l wi. Woche! Kot Woche a? Woche! La pou m tou obsève l. Paske m poko wè yon moun, yon timoun maledve konsa mwen menm. Woche, m pa konprann ou. E konsa yo leve w isi a? Sa k gen, m pa fè anyen non. Kòman w fè ap pale avèk mesye a dwòl konsa? M pa pale avè l dwòl non. L ap kale bayè a, m di li ka kale bayè a. E sa m te di l. M pa di l anyen. Bon, kilè w kite maledve menm ou menm? Ebyen koulye a la menm devwa a ou genlè poko fè. Non, m pa fè devwa a non. Manman m fache sou mwen mèt la. M ap pale a manman m, m nève. M oblije soti paske m konnen matematik pa ka fèt nan 2 jou. Mwen zanmi m, m ap di w sa klè. Byen ke w pral pale a manmi an, se pa wòl ou pou w ta rantre twò fò nan relasyon yo, men ou se pitit, ou se inik pitit. Ou konprann? W ap pale avè l, men se toujou modere langaj ou, pa demontre w fache, e nan vizaj ou l ap kitan wè w fache, ou pa oblije demontre w fache paske yo elve w byen, ou pa oblije menm ke ou ta wè sa, fò w yon ti jan trè bese ou, antre nan sansibilite pou pale avèk li nan yon fason. Paske m konnen pè a pi byen konprann ou lè w ap pale ak li ke manmi an. Antouka frè m, sa ke mwen swete w, e pran san w. M pa maledve non. Ou pa maledve? Non. E kale l ap kale bayè a, m di non, pa kale bayè a, m ap ouvè pou li, li menm li vini pran kò. Non, non. Lè misye vin la, m ap oblije pote l rapò pou ou, paske mwen m pa konprann ou menm. Pou jan mesye sa ap pale avè m la, l janti la, epi se maledve w ap fè avè l. Kot sa la, kot sa la pou di ma tonton m nan la? Kòman pou m pa di l sa? Kot sa la pou ki te di tonton m nan? Kòman pou m pa di l la? Mezanmi. Epi demaske w de fanm nan ti nèg. Gad on koze mesye. Bon, kot sa la m ap fè ki ta di tonton m pral di tonton m sa? Wi, m ap rete la toujou, zanmi m, paske m gon moun m ap ret tann nan, paske m gon konferans ki pral kòmanse, malgre m te voye adrès la bay moun nan, resanm ke telefòn li gon ti pwoblèm li pa ka wè li, kounye a m oblije ba li adrès bò isi a k ap pi prè pou mwen, pou m ka mennen l legliz lan, paske ap gen konferans, pa bliye m te envite w, konferans ap kòmanse, fòk ou ban nou yon swa kanmenm. Men, m ap degaje m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, fò w fè sa menn, pale avèk fanmi an, avèk pè a, manmi an, pou yo rilaks yo, pou yo retounen rejwenn yo ankò, paske ou konnen fanmi an, frè m, yo pa ka dezète jan. N ap fè tout sa n kapab. A wi, sa ede nou priye pou mwen. Pa gen pwoblèm, gason m. M ap ede w priye, m panse ke chanjman an li menm Bondye ap fè l. Pote w byen menn, pa kite sa pote w ale twòp non menn. E, ou gen yon pwoblèm kounye a w ap vin anreta, pa vin twò anreta non. Tèt chaje menn. Sa se yon pwoblèm pou ou menn. Pa ka dòmi nan nwit non. Monchè, tèt chaje. N ap pale. Epi ok zanmi m, pa gen pwoblèm. Yeah. Ayayay. Ah, sa se yon pwoblèm tou. Ou kwè granmoun yo ta rive nan laj sa a menm, pou yo ta vrèman bon. M kwè m konn tande bagay sa, se li k ap fè aktyalite. E fo kabann sa a, answit moun yo gen orè. M pa kwè dam nan vrèman bèl fi, el jèn, li ka vrèman di bay pwoblèm a granmoun nan k renmen ret nan jaden, men li pa ankò bon, paske yo gon jèn gason ki vrèman se ka reprezante yo nan nenpòt fason, fòk yo vrèman rete pou yo fin fè tout sa y ap fè pou li. Alò sa se yon pwoblèm, l ap bay vrèman polis yon pwoblèm vre, paske si y ap fè bri nan kay la, epi bon, mesye, m pa ta menm kwè sa non. Granmoun sa ta rive, mesye jalouzi, paske granmoun sa pa ta rive nan goumen, menm nan tire kou, e menm fè jete granmoun nan atè, mesye, sa se yon pwoblèm. Alò m pa ka fè si moun yo wè tout reyalite a k genyen, paske lè w jete granmoun sa atè k kòmanse nan la, ou pa bezwen wè kisa k ap pase. Bon, m ap ede l priye, paske se zanmi m, men m rete kwè Bondye ap aranje fanmi an pou yo, paske li pa pale byen. Waw! Kòman ye la? Konpè. La ka wè la wi. Monchè, m te leve bonè maten an. M wè m gen randevou avan m rive lakay ou, m pa jwenn ou. Ou konprann sa m di w la konpè, paske menm madanm mwen pa konnen si m soti non. Madanm mwen pa konnen si m soti maten. An nou antre. La, m soti, wè, e abitid sa, ou wè, ou pou jwenn e ti gason an ki pou pran kle a, ou wè m vin la, m pa jwenn kadna ladan l, ou pou wè ti gason an ki pran kle a. Mezanmi, e pa de baton m sot pran la non, palan. Sa k pase? E pa de baton, m sezi. Di m non avan m rive la. E pa de baton m pa pran, m annik vini m frape pòt la. M tande se fout, se dwèt k ap pase nan figi m, yo bat mwen a dwèt. Li gentan bat mwen. Madanm ou k fè aksyon sa? E pa madanm ou. E annapre madanm ou vin vini. Yon ti jenòm m wè, m pa konn kijan l rele. Woche. Sa k pase? Sa l fè? M sezi, m di w li leve sèlman l pa leve m frape atè nan lari an. Se dwèt l ap pase nan figi m. M di o, lèmi sa pa ka ba yon timoun levasyon sa? M sezi. Woche k nan nivo sa w di. Ah! M sezi. Monchè, se yon timoun ki leve avèk nou depi l tou piti. Men fòmasyon yo te gentan ba l lakay li a, l toujou kenbe l. Malgre nou goumen, mwen menm, madanm mwen toujou ap obsève l. Lè mwen menm a madanm mwen ap pale la, toujou bezwen kouri rantre ladan l nan dosye nou moun ap pale. Madanm mwen kite manje pou mwen sou tab, li kouri l ap vini, se kòmsi e manje pa l. Se vrèman malè. Pou jan m felisite w, m sezi m vin lakay ou e sa m resevwa wi. Monchè, w ap eksize m, mwen gentan mande w eksiz pou sa. M gen pou m al obsève misye tou. Monchè, sa k pase? Maten an, m leve de trè to. M te vrèman santi m pa t ka dòmi. M te oblije kouri leve pou m ale nan jaden paske se vre m te di w pou w ale bò kote m pou w al ede m. Bèl madam nan di m sa. M te oblije leve pou m ale nan jaden an. Se lòt bò dren m te al travay maten an. Li di m sa wi. Te gen pou m te al travay bò kanpèch la, m di non. Pito m al lòt bò dren an pito. M rive yon pwen pou m wont, m rive yon pwen pou m wont devan pòt la. M sezi, m sezi. M di non e pa Lèmi san k leve l konsa. Monchè, m byen kontan. Se paske m santi m gen yon bagay pou m al fè e madanm mwen te di m tou l ap sòti. M di ban m prese vini li menm paske m pa janm dakò. Ay, ti gason m nan li menm, li l al lekòl. M pa dakò pou yo de a pou yo rete anndan paske madanm mwen te gentan di m l ap sòti. M di ban m prese rantre. Li menm pou l ka sòti, mwen menm pou m ka rete nan kay la ansanm avè l. M E sa k fè m pa rete nan jaden, sa k fè w pa jwenn mwen tou nan jaden an. Ou konprann? Men m panse yon lòt jou kanmenm w ap ka al ede m. M ap, m ap. M espere sa. M espere sa. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, frè m. Antouka, m pa konnen si w ap antre, fò m ta pale a madanm mwen pou m konnen sa k gentan gen anndan. M p ap rete non, m p ap rete, m p ap rete. Ou santi w jennen ou? Ou pa bezwen jennen non. M jennen vre wi. M jennen vre wi mezanmi. Enben, kòm ou di m ou p ap antre, mwen p ap pèsiste. Mwen p ap pèsiste pou sa, men m te vle pa t kanpe nan lari a pou m pale avè w. M pa t atann a sa. M ap obsève. Men fò w pale avè l wi. M ap pale avè l. Enben, tou ouvè pou ou? An ouvè mwen. Enben, dakò. M pa konn kòman konbinezon sa fèt. Tèt chaje wi. Mesye o. M ap rejwenn ou anba a. M ap rejwenn ou anba a bò domino a. M panse nan lè m pral nan jaden an m ap gentan di w sa, epi w al ban m kout men an. Mèsi pou pasyans ou e m pral obsève ti gason an tou. Li t ap bon. Dakò, dakò. Pa ka leve konsa non. Paske de granmoun, se de granmoun ki leve timoun, on sèl moun pa leve timoun. De granmoun pa ka leve l, sèl ou menm ki pou di yon bagay pou li. Tèt chaje. Li ka bat on granmoun sou bò. M antre, m ap tou sòti wi. Enben, parèt deyò non. Nadjou! Nadjou! Madam! M pa la non. Sa m t ap di w la, m t ap di w konsa, fò w kòmanse prepare pou lè mis lan, paske m pa t panse l t ap vini kounye a, epi m wè l pare. Sa w kòmanse prepare a, w a ba li l mwen, tande, paske m ap vini. Dakò, madam. Enben oke, m pral sòti. Dakò. Dakò. Granmoun sa, mwen m pa konprann li menm. Li di l kite yon bagay pou mwen la, m gentan konn sou kisa l kanpe wi. Tout bagay anndan, se annik, nou pa ranje anyen anndan kay sa. E kote Roche, kote ti dam nan la? Nazou, Roche, kote yo la, kote yo? Men mwen wi mesye. Oh oh, sa w ap bay la ti pitit? Non, wi mesye. Sa k gen anndan la, pa gen anyen menm, madanm mwen pa kite anyen pou mwen la? On ti bagay li kite pou mwen fè wi. Mwen pral fè l la wi. Enben ok, fè rapid, m anndan, m anndan, dakò? Fè rapid. Dakò mesye. M la. M pa kapab, pa kapab mwen la mesye, kounya m pa konn kote mesye a sòti la, ap di m se madanm nan pa kite. Bon m a gade m wè sa m ka fè a ti bannann nan pou li. Humm. M pa kapab wi. M a fè ti bannann nan pou mesye a. M ka manje se jan li sou mwen la, li genlè grangou anpil. La terre est ronde comme une boule. Pou sa la, reprezant latè an mwayen ou de ka. Mwen santi m pa byen la. Wouyy, m ap oblije. Paske mesye a m wè l pa yon move moun. Li se yon trè bon. Wouch, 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 wouch. Mwen fè, wouy, gade kòman vant mwen ap fè mal. Vant mwen ap fè mal, Jezi, vant mwen ap fè mal. M pa ka kanpe non, Jezi. M pa ka kanpe tèlman vant mwen ap fè mal. Ay. Vant mwen ap fè mal. Mezanmi, m pa konn kote l sòti. Sa k pase? Sa k pase ti manmzèl? Wouyy, mesye, vant fè mal, vant fè mal, vant fè mal, santi m byen, vant fè mal, mesye. Enben ou pa santi w byen lè fini ou rete nan sa la, si w pa kapab ou mèt kite l, ou pa ka pa santi w byen. Non, madanm nan pa la, m pa oblije fè l pou ou. Non, se pou mwen w t ap fè l, mwen menm mwen pa gen pwoblèm sa yo. Mwen pa gen pwoblèm, mwen ka rete. Lè madanm mwen vini, l a fè sa l ap fè a pou mwen. Lè madanm mwen vini, l a fè, paske vant ou ap fè w mal, ou pa ka rete. Non, mesye, mèt lage l, m ap kenbe l pito. Ti manmzèl. Enben, bon, men, men, chita, chita, chita. Chita. Mesye. L ap fè w mal anpil, Wi, wi, wi. Non, mesye, m ap kite l, m ap kite l, mesye.